Tèlman w fè tenten, tèlman w fè tchanpan. Kounye a la manzè jwenn yon dyaspora k ap fè l fè ti efò, k ap voye ti 100 dola ameriken ba li, achte yon pakèt bagay grenn depaman, fè wè, sou TikTok, manzè prèske fin fè yon pakèt valiz depaman. M pase sou TikTok, m blòk ou. M pase sou Instagram, m blòk ou. M pase sou WhatsApp, m blòk ou. Manman rizyèz, se pou w di, lè m te rele Jenny Queen nan se ou ki te pran telefòn nan. Oh Milova sa w genyen? Jenny nan tounaj, sa n ap fè la? Se paske w te pale avè m dous, mwen menm ki fè dènye ex te di m rele w, antanke rizyèz ou te konnen se yon prank, ou al reponn. Hein? W ap di m gen plizyè nimewo, sa se bagay dènye ex TV ka demanti la. Dènye ex TV ka demanti l, paske dènye ex ou te gentan konnen se yon prank, pou w ka fè moun yo wè se yon bon moun ou ye, poutan w pa bon moun. Ou boule maji pase sa w pa konnen nan sinema. Ou maji, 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 e w konnen cheri w t ap rive sou mwen, cheri w t ap frennen mwen avèk tout manman w. M garanti nou. Pase wè, w ap foure dwèt nan gòj mwen, ou deklare m lagè. E w pale m ap reponn ou. W ap fè live m ap reponn ou. M ap fè w kite. E se si voice mwen ansanm avèk nèg moun yo. E pou mari w, si ou menm avèk tout mari w, kòm m pa konn mesye a m ap respekte l. Bozò la m ap respekte l. Si mesye sa a, se yon moun li ye, fò l ka di Milova pa t janm rele l pou l te mande l lajan. Milova te rele l pou l te pote l plent pou ou. Paske si w te poste videyo. M nan menm nivo ansanm avè w. Men apre de jodi an, lè w bezwen site non, lè w bezwen hit, lè w bezwen limyè, paske mwen m kite sinema pou nou, ok? M kite sinema pou nou, e wè m kite sinema pou nou, m ap byen pase. Foli gran fanm. Ou te, kote w te ye dat sa w pa t travay? Anba redi, anba plenyen podyab kè m te fè m mal pou ou, ou pa t janm ka fè 100 mil. Anba redi m te di Fed ba l on pòs. Anba plenyen. Fedna te ba w on pòs. Anba plenyen. M te poste w. Fanatik yo te gen pitye pou yo te abòne avè w. Kiyès ou ye? Ki hit ou gen nan men w? Ki hit ou gen nan men w? Ou pa gen hit nan men w. Kiyès ou ye? Kote w soti? Sa w fè nan sinema a? Anyen! Pale m de yon pwojè ke w genyen ki make non l nan sinema a. Anyen! Ou jis t ap achte zen, w t ap tire pwen sou Jenny Queen pou zanmi w bagay, epi tou fanatik Fedna yo apresye w, yo sipòte w. Kiyès ou ye? Hein? Kiyès ou ye? Ou san edikasyon, on moun ou gen langaj konsa epi tou pou bouzen konsa, fò w benyen kite bouzen tou. Si w pa kite bouzen paske pitit, nèg sa menm lè l pa mari w cheri l ap touye w paske se ou menm ki te ouvè djòl kayiman w lan, w ap di m, nou pa konn anyen de mwen. Ou pa konn kiyès ki ex mwen, ou pa konn kiyès ki mennaj, ou pa konn anyen de mwen. Sa w konnen ou pa konn anyen de mwen, pandansetan ou pa gen sekrè pou tèt ou, mwen m avè w sa k pi tripotay. Ou pi tripotay machè. M pa zanmi w, nou fenk rekonsilye, nou fenk pale, dayè nou pa t janm zanmi. Ou ranke pran bwa pye long ou mete sou bagay machin mwen. Oh pitit, eh nèg la pa nèg mwen, nèg la sesi, nèg la gen nèg li, nèg la dis, nèg la dat. Afiche l! Pou sa w pa afiche l? L ap reponn, l ap fè live m ap reponn li tou. L ap fè live m ap reponn li tou. Non l ap reponn li tou. Depi yo bezwen limyè se sèl non m pou yo vin site sou entènèt la. Djòl kayiman, djòl bòkè, djòl poul. Lè w anvi site non Milova, beke, al beke kaka, wè beke, al beke mayi tankou se poul k ap manje kaka pa janm site non Milova nan djòl ou ankò. Fini non. M manke bliye sa. Manzè di konsa, m al Sendomeng m al manje pika poyo si, ansanm avèk sitwon. Men mon viza.